M ansent wi. Ou ansent, lesansyèl n ap etire timoun nan. Ki pitit k ap retire a Biggs? Manman. Zanmi m pa ale, gade l jiskalafen ou pap regrèt. Bonswa babe. Oh, chérie. Kòman ou ye? M anfòm, e ou? M pa pli mal non, ki bò ou pou la? M gon bòn nouvèl pou ou wi babe. Bon nouvèl ou pot pou mwen? M panse ou te ka ekri men pou ban m nouvèl la, paske se soti m pral soti. Nouvèl sa m pa ka ekri l pou ou. Ann ale, m ap tande w. M ansent wi. Oh! Ou ansent lè fini, sa s on bòn nouvèl? Anben sa l ye? Ou ansent ou di on bòn nouvèl pou mwen epi ou ansent? Anben m ansent, e kòman Non, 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 non. Tande m, tande m Sasou. Ou ansent, ou se timoun, mwen se timoun. Timoun pa leve timoun. Dakò? Timoun pa... Kòman timoun pa leve timoun nan? Bebe, dayè, paran m pa t ko menm konnen si m ansanm avè w. E paran w pa fin dakò relasyon an. Ban m di w, m rive nan nivo, m rive nan nivo kòmsi m pral asepte w ansent? Non cheri. Talè non baby, pou tout sakrifis m konnen m fè pou ou, kounya la se konsa? Sasou, sakrifis de what? Ou ansent, lesansyèl n ap etire timoun nan. Kòman n ap retire timoun nan? N ap etire timoun nan, timoun pa okipe timoun Sasou. Ou ansent, n ap etire timoun nan, m ap fè tout demach, tout pwosesis ki nesesè pou n etire timoun nan, m p ap kenbe l Sasou, paske mwen menm, m pa nan travay, m p ap fè anyen ki serye. Non chouchou, m pa, kòman pou n ta retire timoun nan pou jan, gade m redi di pou ou wi. Ou redi di pou mwen se vre, se pa renmen m pa renmen w Sasou, men se jan m di w lan, ban m di w cheri, ou p ap fè anyen, mwen p ap fè anyen. A kwa bon? M ap etire timoun nan cheri, silvouplè, silvouplè. M fè twòp sakrifis, m fè twòp sakrifis pou ou. Ok, fè dènye sakrifis sa pou mwen Sasou, n ap etire timoun nan epi pwen ba. Kòman w retire timoun nan? Kòman etire timoun nan? Kòm ou pa konprann, mwen m ap montre w kòman etire timoun nan. Ann ale, mwen menm m ap montre w kòman etire timoun nan. Ou asepte? Non, kòman? Anben, timoun pa pou mwen. Ou pa asepte? Kòman l pa pou ou a? Ou tande wi? Retire timoun nan? Wi, sètènman ou tande. Ki pitit k ap retire a, Biggs? Manmi, manman. Ki pitit k ap retire a? Ki pitit? Ban m di w manman, kite m eksplike w, bat ou pa. Mwen mande w ki pitit k ap retire a? Manman, ban m yon ti tan m ap eksplike w ki, manman, silvouplè. Sa demwazèl sa ye pou mwen? Manman, ban m di w, ok, demwazèl. M se mennaj li epi m ansent pou li. Ou ansent pou Bens? Wi. Bens, ban m tande nan bouch ou pito. Sa demwazèl sa ye pou ou? Manman, m te di w kite m eksplike w. Kite m eksplike w. Bens, kisa demwazèl la ye pou ou? Ok, ban m di w. Demwazèl la se sa l di an. Li se mennaj mwen, but li ansent. Men, ou konnen m p ap travay. M p ap fè, se ou menm k ap ban m. Ou te konnen ou pa t ap travay? M te konn sa. Men malè a vin rive, malè pa gen klaksòn. M ap etire timoun nan pou plis fasilite tach. Vale pawòl sa. Ki pitit w ap retire a? An ou menm tou w lage nan defo sa tou? Manman, Fè fi jete pitit pou ou? Bon, m p ap fè anyen, m p ap leve lou, m p ap leve lejè. Depi lè w t ap renmen avè l la, ou pa t konnen ou pa t ap fè anyen? Sa m pral ba l manje, manman? Ou wè nan kisa w vin lage m la? Ou wè nan kisa w vin lage m la? Kòman nan kisa l lage w la? E li k mete w nan pwoblèm. Ou met tèt ou nan pwoblèm. Ou pa t konnen l t ap ansent lè w t ap fè bagay ou a? Ok, manman, kite m jere sa ansanm avè l. Kisa w ap jere ansanm avè l la? M konnen ou pa t ap janm antre nan bagay sa, men ban m jere sa ansanm avè l. Sa w ap jere avè l la? W ap jere avè l jete pitit? Egzakteman, m pa gen lechwa, manman. Ou konn pi bon bagay m ap fè pou ou? M ap mete w deyò isi a. M ap mete w deyò epi m ap kenbe pitit la. Ou pral travay. M pa konn kisa w pral fè kòm travay. M pa konn si se dlo ou pral vann pou w okipe pitit la, men m ap mete w deyò. Ou tande sa m di w la byen? Gade, depi kounya la m ap mete w deyò pou w al chèche sachè dlo nan lari a. M pa konn kòman w ap fè. Wè manman m ou ye kounya ou kont mwen pou yon moun ou pa konnen. Oh, e pitit fi l ye wi. Mete w deyò, Bens. Bon kounya ou menm, kote w te konn Bens? Ki fè w al ba Bens ansent ou an? Paske mennaj mwen l te ye. Kiyè, moun lakay ou konnen ou renmen ansanm avè l? Yo pa aksepte. Lè w te renmen a Bens, ou te mande l pou paran l? Hein, di m non. Li pa t vle mennen m. Ebyen, m p ap ka gade w la konsa. Malgre w mete Bens deyò pou ou, men w pral mennen m kot paran w, tande. Pase jèn gason de nos jours se ansent pitit moun epi jete yo. M konnen l tris, men se yon reyalite souvan se lè sa fin rive n ap konn reyalite a. Mezanmi pa neglije pataje videyo sa, epi si w ap tann rès la pa neglije kòmante suite.